pa kontre, men lanmou fè n kwaze. Tout sa pwouve m enpòtans ou nan vi m, baby. Konnen ou se priyorite m. Ti erè m ka fè ou. Sa k di, sa k fèt, sa k cho! Sa k ap fèt YouTube, jodi an se yon lòt jou li ye, se zanmi pa w, frè pa w Ayen. Se zanmi pa w, sè pa w Payen. I don't care, I don't care, I don't care, I don't care. Payen Family Squad, we love you guys. So, jodi an nou vin avèk yon lòt videyo pou nou guys, but avan mwen kòmanse videyo an, konnen se toujou yon onè, se toujou yon plezi pou mwen remèsye nou chak grenn an patikilye ki pran le swen, ki pran le tan pou abòne a chanèl la, ki pran le swen, ki pran le tan pou lage yon kòmantè, ki pran le swen, ki pran le tan pou like, and ki pran le swen, ki pran le tan pou share. Byenveni a ou menm ki fèk abòne e byenveni ankò a ou menm ki toujou la avèk nou. Mèsi pou nou chak grenn an patikilye. Yeah! That's right. Yeah! Patikilye! Patikilye! Yes guys, jodi an nou pote yon videyo pou nou gentan konnen pa rapò a tit lan, ok? Videyo an se. Nou pral fè reyaksyon sou ansyen foto nou. Lè n te fèk rankontre. Lè n te lekòl. Si w poko gade ansyen an reyaksyon sou ansyen foto Ayen, link lan ap nan deskripsyon anba and si w poko gade reyaksyon ansyen foto reyaksyon sou ansyen foto pa m, link lan ap nan deskripsyon an. Pou ka toujou jwenn videyo nou jis mete notifikasyon on pou w pa pèdi anyen. Ok guys, so san pli tade, ann kòmanse videyo a. Premye foto. Premye foto guys. Ou yeah. Wi ye, m sonje ti mayo sa a menn. Mayo sa a m te m te renmen manch long lan. M pa t janm renmen manch kout la nan mayo sa a. E manch long lan m te renmen tou. But m te gen tou de. But mwen menm abitid m te konn fè nan kach. Yo toujou ba w mayo a twò gwo pou ou lè kwa menm fèmen. De sou, non, fèmen m al lakay mwen m fèmen m fè granma kout de sou kote m. Fèmen sere m. Pa m yo te bon mwen, but m te renmen long, manch long lan. Yep. So yes guys, li te fè foto pa l la nan kafeterya, mwen m te fè pa m nan nan klas. Ou wè gwosè linèt li? M avèg. Ou wè ti mwen gade, gade bouch li guys. Next. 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 Boom. Yeah, yeah. Lè sa n te abiye menm jan. Depi lontan. Menm jan. Pantalon, e paske pantalon nan pa parèt. Pantalon an kawo menm jan. Mwen m sonje lè. M pa sonje abiman pou w lan non but. On pantalon an kawo te te pa m nan te pa m nan te gon ti arèl mov. On ti arèl mov ak mayo blan. Mayo blan m te gen an, mayo blan te mare, te mare ti vant mwen te deyò. Ok, e vre, m sonje. Ou pa sonje anyen. M sonje. Ou pa gen memwa. Gason pa janm sonje tout bagay. That's the thing. Ou pa sonje. Fi toujou tout ti details. Ou te mete Vans. Lè sa m te gen Vans. Yeah, m te gen yon Vans gri. M te fèk gen yon Vans tou, m te mete nou te fò la. M te gen yon Vans. Vans paw la te yon Vans a kawo gri e blan ki te plat, pa m nan te yon a kawo gri e blan tout tan ti jan. M pa sonje paw la. M sonje Vans mwen. Pa m nan stil la. M sonje Vans mwen. Paw la pa la ankò. M pa kwè pa nou al Ayiti. Next. Boom! Yep, ou ta avèg la tou. Dakò. Gade figi m. Drôle de coïncidence, zong mwen menm koulè avèk Ou te gen zong. Pantalon. Ou menm koulè avèk mayo m tou, gen de koulè. Vè e nwa. Vè e nwa. Drôle de coïncidence, wi guys. Damn. Depi lontan, depi m soti, yo di m, tou ap di m men ki rad pou m mete. Depi lontan. Of course. Depi lè m fè rankontre avè l, guys. Di m ki rad pou m mete. Ay, next one. And boom! Gad ti figi l. Li konn son ti inosan. Sa m ye? Sa m ye? Hein? Sa m ye? Ou pa, ou pa inosan, girl. Duh. Inosan m ye. Gade ti bouch mwen. An m te fè, m pa ka fè ankò non. Bon, te fè. Sa m anba plwaye. Screenshot. Non, pa screenshot non, guys. Next. Next. One. Boom. Boom. M pa fè l non. Boom. You see this? Al anba. Al anba. Gade ansyen ti telefòn mwen, guys. Tout fake ti al anba. LG. Ansyen ti bogi. Frekan, ansyen ti bogi. Li te gon ti kes. Bogi a te gon ti kes woz. On ti kes woz. zebra, wòz e blan. Wòz e blan? Yon zebra. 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 Next. And boom! Kay la fè wè m te sèl. Gad foto sa men. M sonje foto a men. M sonje l tou. M pa t pase kite cheve nan mitan an la. M te m potko kòmanse avè stil like kite anpil cheve nan mitan an. Ou te toujou kale bò tèt la woz. Se sa k fè bebe bò tèt bebe fèt bò tèt li woz la. Anmweyy. Ou te bèl, men ti sa. Kòm toujou bèl. Ta. Ou te fè pleonasm. Next one. And, boom! Gad moustach tou, gad de moustach sou bouch mwen. Li fè bouch. Ki sant ou te pran la bon? M ta fè menm jan avè w. W ap fè foto konsa. Non, pa t fè sa m fè. M ta fè menm jan avè w, lè w fè foto konsa. Nip. Nip. Next. And. Foto sa e pou te fèt ou, ey. Ey. E de fèt ki an 2013? Ki 2000 sa te? 2014. Between 2013 et 2014. Ebyen, ki 2000 Paske se te premye fwa m te soti. Between 2013 et 2014, guys. Se te premye fwa m te soti. Bon. M te soti, yo te ban m aksè pou m soti, wi. Bro, between 2013 a 2014, ki 2000 li ye, guys? 2013 et demi? Wi, wi, 2013 et demi. You're not funny. You're not funny. Bro. You tryna be funny? You're not funny. 2013, 2014, ki 2000 ki nan mitan? Nan m di w ki 2000, gade wè. I love you too. I love you too. Next, next. Next. Ki, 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 Ooh, Squatty, squatty. Yeah. Men Vince nan te nan pye m nan leve. Kounye a wè ki Vince? Oh, mwen ki Vince. Oh, yeah, mwen ki tenis. Mwen ki tenis. Yeah. De tan ti te renmen ti pantalon. Pantalon sa, e vre. Pantalon trè sa, tan ti te renmen. Frekan. Men, jacket sa m fè tout summer, paske summer yon jacket konsa. M pa janm met gwo bagay sou mwen. That's crazy, man. Summer. You suck. Winter. Winter t ap di. Ok. You suck. Fè tout fredi avè l. Lè sa n te nan sinema. Sinema? Nou te a fèt, a fèt zak te fè foto, w sonje? M pa sonje an. E pa foto sa m sonje, m pa sonje sa m sonje. E te li paske, oh, e te li. Of course, se te li, m te a fèt zane sa. Ou met ti kes lan, ou met ti kes lan nan telefòn nan. Yeah, men ti kes woz la. Telefòn pov. Frekan. E ou, w ap pale la, sa k te nan men w? On LG te nan men w tou, wi, duh. LG te nan men m? Of course, duh. On LG ou te janm gen lòt iPhone? iPhone 5 m te gen. Please! Ou te vin gen iPhone 5 jis apre, jis an 2015, on bagay konsa. What? Ou vin gen iPhone. M te gen iPhone 5. An 2015, but tout, ou sonje LG lè ou te pran telefòn mwen, se ou ki te ban m telefòn ou an LG a? Si m pa t, si m te konn kote l ye, m te pran l ba ou. On LG ki te nan men w. Ok. Kòm fi, ou pa ka diskite avèk fi, guys. M sonje. Tout bagay, ok? M sonje, m sonje. Alright. Next. Got it. Nan tout foto, foto sa ki foto prefere. E foto sa m sonje. Nou te nan sinema sa tou. Yeah. But lòt nan te nan sinema tou a Fetza. Kare. M te gen de nan venn sa. M te gen koulè venn sa. Nwa. Avèk yon nwa. Nwa, yeah, m sonje. M pa di n renmen ti pantalon sa, guys, gad. M pa di n sa. Pantalon sa te swag. M renmen ti pantalon sa. Pantalon sa te swag alepòk, man. M te renmen ti pantalon sa twòp, pale. Kounye a m pa wè l, non. Wa, si w te wè l la, tout t ap pran kou toujou. Ba l kou toujou. Menm si m te fè. N abiye menm jan. Drôle de coïncidence, nou pa t planning pou n te abiye menm jan. Ou si? M pa sonje non. Non, nou pa t planning pou n te abiye menm jan. M te renmen jakèt sa anpil. M konn kote l. Kounye a l pa bon pou mwen ankò. M te renmen koulè ti pati nwa l te gen la. M te renmen jakèt sa tou. M pa janm wè jakèt la but pantalon stil la. Next! Bam! Ooh. Aww, cute. Epi de je, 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 je. Yo. Mwen menm? Adje, ti foto sa te summer, eh? Summer. Lè sa lekòl ou vin chèche m. Drôle de coïncidence, se konn pa t plen, m konn te abiye menm jan. Nou toujou abiye menm jan. Drôle de coïncidence, wi. M pa t plen, m konn te abiye menm jan. M pa ka di nou si se vesti pa mwen. Paske m pa sonje. M pa lè m te abiye menm jan avè w, m pa di w lè m te abiye menm jan avè w. Nou pa plen, m konn te, e m pa abiye menm jan fasil tou, sonje? Yeah. Carl. I guess it's the last one. The last one. The last one, guys. Not least. Dènye foto, guys. Dènye foto. Dènye foto. Bam. Ooh. La m te planning pou n abiye menm jan. Menm jan, men pantalon nan jacket. Non, jacket sa ta, mayo sa achte lapat. La achte apa. But yo just mache. Yo mache avèk pantalon, yeah. M kwè pantalon te sou. Jou sa, guys. Sa tou te fre. M te fre vre. Pa t santi m te fre. Jiska prezan, ou ka wè m te fre. You know what I mean? Gade yon mayo. Gade yon chenn. M pa konnen ki chenn li ye, m sen. E li te fè m, m pa t janm konn met kepi. Kepi a pa t fè m byen, non. Li fè m met kepi. Kepi, guys, li bèl nan foto a, guys. Li bèl nan foto a. Kepi pa fè m byen. Tout foto m gen, tout kepi m gen, li mete yo. Of course, duh. Oh, m sonje m te gen de nwa sa a. M te fò kado yonn. M te di w. E sa ou te fè m kado. Yeah, m te di w konsa. Kote l? Anyway, so guys, m espere n te enjoy Enjoy ti video sa. Si w renmen video an, pa bliye a like, kòmante, and share, pataje. Men si w poko subscribe, fè l. Pa bliye klik subscribe. Kounya, man. And toujou mete notification on, guys, ok? Vin fè pati Fine Family Squad la, w p ap regrèt. Yeah. Men pa bliye nou gen paj Facebook lan tou. Paj Facebook nou an anba. Ki se Fine Family Squad. Yeah, anpil plezi sou li, anpil live. Anpil live, anpil konsèy tou. Yo mande n pou n fè yon gwoup sou Facebook. Si w vle nan gwoup lan, jis al, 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 al follow nou sou paj la epi n ap fè yon gwoup Fine Family Squad pou n pale. Ok guys, so. Mwen livre kè m ba ou lanmen, fè w konnen nou gon demen. Se pa pou m gate w men m prè pou m ba w tout sa m pa posede. Yon lanmou enkwayab san fen. So guys, se enjoy ti video an, ok? So, rete branche pou yon lòt video. Fine Family Squad. E pa konsa w fè squad. Fine Family Squad. Bye! Not yet, guys. Bye. Pa bliye, guys. Prank m te pran nan 13 jou an. L ap vini, m ap pran revanj mwen. M ap pran revanj mwen soon. Team Fine, guys. All the way. Bye! Ou se premye e san dènye fi ke m pral renmen a lenfini. Oh. Si.